Se menm sa la. Pral ba l tout pawòl la menm. Ah, e pa prale. Ah, ou la. Semèn nan la. Se kòm sa m wè parèt anba la. Genlè te lave l. Vin la mwen tande yo tankou. Depi yon fanm vin nan zòn nan, e pou mwen pou l ye. Jènjan m ye, mwen jènjan zòn nan. Sa te bon lòt nèg mwen k ap travay la, nèg sa pa konn anyen. Ay, m pral vann ou la, m pral vann ou la, m pral di ti dam nan la, m pral vann ou. Epi men sa, kòb li mande m, m pa konn, gen de twa bèt la, gen de twa pen la. Ou kwè m ta vann tè sa la? Jan mwen ti fanm sa kanpe a la, l ap zuzu wi. Ap di la. Ah wi, l ap zuzu. Antouka, m pral kote l kanmenm. Epi lè m rive kote l. Wouch, gade yon ti lavi la la mezanmi. Chalè fin touye mwen. Lè m vin andeyò la, m jwenn bon ti, m ap manje bon ti mango, bon ti lam mwen. M manje tout ti afè m, ti bannann. Tchè, mwen nan lavi m la la mezanmi. M pa t jwenn yo non. Sèl kòb k ap touye m andeyò. Bonswa bèl timoun. Bonswa mesye. Kòman w ye? Eskize mwen si w wè m pase dèyè do w la. E pa anyen non, pa rete fatige w non si w wè m pase dèyè do w la. Dakò. Kòmsi ou fèk vin nan zòn nan, e paske m pa t konnen w. Wi, m pa vin twò lontan la non. An, kay sa m ap gade dèyè a, e kay fanmi w? Wi, kay grann mwen. Oh, timoun isi w ye? Wi. Oh, mesye! Epi, bon, enben mwen, enben nan bare pi devan la m rete. Se vre? Kounye a kote w soti lavil ou te ye? Wi, lavil mwen te ye. Oh, ok, ok, ok. Mesye, gade kòman bò isi a te gen bèl timoun. M pa t konn si te gen tout bèl timoun sa yo non. Anben isi a pandan w vin la ou pa gen zanmi paske m wè w pou kò w. Non, m pa gen zanmi non. Mesye, gade m genlè jwenn chans mwen. Epi lè fini mwen m bezwen moun pou m pale. Mwen wè m ap ba w, m p ap ba w manti. Wè bò isi a, mwen kòmsi tout sa w ap gade, m plen bagay bò isi a pou m fonksyone. Tankou la wè m gon ti kabrit la, ti kabrit sa m gen la, m fèk achte l la, li gentan ban m 12 pitit. Ou konprann? Lè fini, Tonton m gen yon bare plen kokoye, plen mango. Apre sa, pil tè sa yo, w ap gad lòt bò a la, tout se tè fanmi m. Tè nou genyen. Epi m gen yon, grann mwen gen yon tè nan mòn sa w ap gade a la, plen patat, yanm, gwo yanm, bagay serye nèt. Epi, ou pou sou wout la, lè w prale lavil. M gen yon kouzen m ki gen 6 machin. Aujourd'hui, aujourd'hui. Bagay byen. Byen, fanmi w pa pòv. Non. Oh oh. Bon, lòt jou la, pandan m vin la, m tou konnen m sot nèg sot lavil, m vin ak ti kòb mwen. M gentan bay kòb pou 9 bèf. Nan vant. Nan vant. Semèn nan la, lòt semèn nan la, ap chaje, yon moun bezwen ti bèf, tcheke m. Bon ti bèf. Men ki sa w bezwen ojis? Bon, mwen tout sa m ta vle, m ta anvi pou nou zanmi, nou zanmi w, zanmi w. Zanmi w bezwen m rete. Oh, zanmi, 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 zanmi. Ah, zanmi. M ka mande w yon ti bagay ke m ap bezwen. Oh, Anje apre m fin di w m gen tout bagay sa yo, epi plen m plen pye papay, tout bagay sa yo, ou ka di m nenpòt sa w vle. Wi, wi. Ah, kòman ou kenbe ti manchèt sa la? Sa vle di ou konnen, nèg nan jaden tou, ou konprann? Oh, non, non. Ebyen, bon m mande w non. Oh, apa ou mèt mande, fè lis la. Gon yon lis ki vann 600 dola ameriken. 600 dola ameriken? Wi. Ah, pe de choz. Sa sèlman? M wè gon iPhone 14 tou, m ta renmen genyen. M wè se bèl bout pantalon jeans, bèl pantalon. Yo vrèman bèl, m wè m ap wè sou Facebook. Bèl bout tenis, mayo menm, waw! Li wè se de konplè menm m ap wè, waw, m ta anvi genyen. Ah, sa pa anyen. Sa pa anyen. Ou mèt te bezwen 500 000 dola. 500 000 dola meriken rele m. Sa pa ka deranje. Oh, bon, wè pandan m ap di sa la, m gentan fè 7 vwayaj wi, Ozetazini ale rete wi. E bon, ou te pale avè m nan la, ou te ka mache ak ti gras ou. Se ka bon. Ou pa gen anyen ankò w ap bezwen? Sa m ap bezwen la, sèl lajan. M bezwen 10 000 dola la, imedya. Paske m nan nesesite l, m bezwen. Ah, ou bezwen 10 000 dola? Wi. Ebyen, talè, tann mwen. Sa vle di, ou pa t ka tou di m se yon sòl ou te bezwen fè avè m? Kòman sa? Bon, e zanmi w mande m. An, paske m di w ke m gen tout ti bagay sa yo la, m gen tout ti byen sa yo la. E ou k t ap eksprime m santiman w. Si m byen kwè, mwen k papa w? Ou pa ka papa m non. Papa w. An, kounye a ou gentan bay 10 000 dola? 10 000 dola ameriken. La men syèl la se yon piyay. Ou konn sa k pase? Al o lavo m pou ou tande.